Mezanmi, madanm sa n ap gade la, marye a yon mouche ki rele Benezwèl. Mouche sa son twòp pwoditè. Ah, m pa bezwen di w, gen de maryaj ki koke nan kòsaj ou, ou jwenn pou tout vi w. Madanm nan ap fè lesiv, lave rad li blan kon dan zonbi. Son fanm prepare, yon fanm de demen. Men domaj, li mal tonbe. Lè w wè l bale lakou l tankou miwa dèzanj, ou ka gade figi w ladan l. Men sa pa anpeche ke madanm nan plen ak pwoblèm. A la ou ka wè l ap reflechi, kòman m fè tonbe nan kwòk sa k rele Benezwèl la? Kòman se mouche sa k vin koke nan kòsay mwen nan sèso lakay anm? Ebyen menm kote a, de pitit li yo debake sou li. Yo vin plenyen ba li, sandal nou fini, nou pa gen rad, lekòl la gen pwogram, nou bezwen kòb tou pou n achte kèk liv nou manke. Li di konsa, al kot papa nou, papa nou se mache l ap mache bwè kleren pran fanm nan lari an. M bouke, m pa kapab ankò. Eseye nwi papa nou tou mezanmi, m ap fou. Se te yon potomitan, se te yon fanm vanyan, yon fanm komès, yon fanm ki pa abitye chita. Men pwoblèm peyi pran l mete l anndan kay. Li pa ka pran lari, li pa ka al nan aktivite l yo. Mezanmi, men mouche k rele Benezwèl la. Aa, se te dechaje boutèy chaje tèt li. Nonm sa a te kwè ke kleren pral fini. Li te bay tèt li yon ti sinon Gildiv vivan. Misye ap mache de bò, se van k ap mennen l lakay li. M pa bezwen di w kòman lari an t ap gad mouche a mal. Li rive devan lakay li, si l pa gad nimewo a, ti moso mouche al nan baryè pa lòt moun. M pa bezwen di w kòman mouche a ansòsele anba yon gòg, gòg di. Pandan l antre nan lakou an, ebyen se konsa, l ap gade l wè bèl rad blan k lave. A, li gade li di, wès, rad yo blan, madanm mwen fò. Ebyen l ap avanse tou sou. Kleren an ap vire l, l ap tounen l. Li jwenn madanm nan podyab k ap reflechi ak traka, doulè, mizè peyi. M pa bezwen di w Benezwèl nan yon lòt mond, li menm li pa konn si peyi di, si peyi lòk. Se kleren, se tafya k ap koule. Lè Benezwèl parèt, madanm nan di, fò w ede m a timoun yo Benezwèl. Ki jan de konpòteman sa a? Te kwè lè m te pran w se legliz ou te ye, ti jèn byen kostime. Jodi an gade w, gad eta w, pantalon sou dèyè. Benezwèl ou p ap timoun, ou gen foli ti bredjenn. Madanm nan sezi boutèy tafya a. Misye te santi l vekse. Aha, m pa bezwen di w. Mouche a te santi li gen pwoblèm paske tafya a se pi bon zanmi l nan moman an. Lè madanm nan mande l lajan pou l kapab pouchòp timoun yo, pou l achte rad pou yo, paske l di timoun yo ap soufri. Misye di tèt mwen ap vire la, e pa sa k nan tèt mwen. Li te gen yon vye monnen 30 dola ayisyen nan men l, 150 goud. Li rale 50 goud, li di men sa pou achte rad pou ti gason, lòt 50 goud sa pou tifi an, lòt 50 goud la pou fè manje, kuit poul peyi. Madanm nan di kenbe lajan w lan, jan peyi an di la Benezwèl pou ap pase m nan jwèt. A, m pa bezwen di w, kout pye tonbe, kalòt tonbe, karate l ap dechaje kleren an sou madanm li. De timoun yo vin parèt yo pran l. Gade se osekou yo pran l, yo trennen Benezwèl, yo ba l kèk pataswèl pou l manyè respekte manman yo, respekte fwaye a. Yo pouse do l mete deyò nan lakou an. Aprè sa fin pase, madanm nan chita, timoun yo ap pale avè l. Y ap di l kòman yo santi yo raz, yo santi yo mal lè mouche sa fè aksyon sa yo. Ebyen, Benezwèl fin desou, li fin retire kleren nan tèt li, li vin nan bon sans li, li vin mande padon. Li reyalize ke l pa t byen aji. Li pran boutèy la, li di men sa k te koz mwen fè tout deriv sa, tout vakam sa a. Li di tanpri, boutèy sa a, m vle divòse avè w pou m rekipere maryaj mwen, bèl fwaye ke m te genyen an. Li bay pitit gason l lan boutèy la, li di pitit mwen m abandone boutèy sa a. Ou mèt kraze l fè sa w vle avè l. Li met ajenou, li di madanm mwen tanpri, padone m, mwen renmen w, mwen vle konsidere w kòm pi bèl fanm nan mond lan. M ap sispann leve men sou ou, m sèmante. M p ap kite yon boutèy divize nou pou efò nou fè nan vi an. Li di pitit fi m, pitit gason m, jodi an nou gran, nou konprann nesesite yon papa ak yon manman nan vi nou. Ebyen madanm nan rekonsilye sou bèl pawòl Benezwèl yo. Pitit yo fon sèl. Mezanmi, sispann abandone fanmi nou sou pretèks kleren. Ann met tèt ansanm pou nou viv. Konsa n a gon pi bèl demen. SJ the best.